Bon, sa l pral di m la? Tout jounen l gen yon zen pou l ban mwen. Kisa l dwe ye la pral di m? Bon, ale mwen kòm m pa konnen, se pa yon bon zen, yon move zen. Men m pa ta kwè nan bagay dyaspora menm l ta vin pale. Fini wi, gran kouzen m fini. Ah, ou anfòm wi la. Wi, gran kouzen mwen bèl. La se yon lòt bagay wi. Wi, wi. Gran kouzen. Ou mete menm pye avè m, menm mayo, tout bagay. Wi, monchè, gran kouzen. Pa gen pwoblèm. Wi, paske lòt ti rad yo gran kouzen. Gran kouzen te di konsa se yon bann rad sal mawo. Non, la m bèl, non, non, kounye a la frekan, m ta frekan. Si m te la, m t ap fè l wè. Èske w konprann? Wi. Sa se yon lòt bagay. Wi. Konprann? E jodi a la nou pral sou plas, ou konprann? Malgre manmi pa la. Plas gran kouzen. Pou plas kote tout moun, konprann? Tout moun al chita, al pran plezi, al pale. M konn se plas kabann a moun, wi. Non, se pa plas kabann. Bò lakay la depi yo di plas se lè w pran plas kabann a moun. Non, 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 se pa bagay konsa. Ah, wi, gran kouzen. E wi, ann ale, e. Wi, n ale. Kòm, wi. Moun yo m sanble lòt moun yo anlè, ann ale. Ah, ok, gran kouzen. Ya, pran devan paske m ap fèmen pòt la, konprann? Nou vini la paske mwen chita lakay la twòp men imajine w. Wi. Non, ou pa bezwen mare mwen, mare alèz menm pou moun k ap gade nou la menm, yo pa bezwen konnen. Kouzen, kouzen, san dekoupe pawòl ou kouzen, tankou w wè gwo pye bwa sa yo la, yo ka fè chabon lakay wi. Monchè, isi a la. Nou, yo p ap ban nou yo pou nou fè chabon kouzen, m konn fè chabon. Non, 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 isi la, si yon moun koupe yon pye bwa la, y ap ba w prizon an menm. Adje kouzen, non, bò lakay, anwo lakay nou fè chabon. Sa se andeyò, men kapital la nan Pòtoprens menm. Moun pa ka fè bagay konsa non papa. Ah, mwen renmen fè ti chabon m kouzen, m ay vann yo. Adje, adje menn, ou pa kapab non menn. Wi, i gon bagay lè w ay vann ti chabon kouzen k dou, lè w manje, i rele marinad avèk bouyon. Marinad a bouyon? Wi, wi. Sa di w la menm? I dou, i dou kouzen, i dou. Ayayay. Manman konn voye m ay vann chabon, lè m rive se la m manje kouzen. Adje menn. Wi, wi. Monchè, mwen vi sa. Ki lè w ap mennen m andeyò menn? Paske m ta renmen al andeyò tou menn. Paske m ta renmen al jwi bagay sa yo tou. Paske ou konnen nou lavil la la menn. Ah, nou gen bagay nou pa konnen, lè moun andeyò vini, yo toujou ap di nou men kisa k gen andeyò, men nou pa gen yo men. Kouzen m pou pa lakou anwo lakay se. Sa misye di m vin kote l la menn, misye pa janm vini menn, menm la, gyèt menn, yo, so, pa ka tann nèg non menn. Ou wè se bezwen w bezwen nèg la, men nèg la toujou ap fè w fè tenten menn. Tann dat m ap tann misye la menn. E se misye toujou mwen sa k ap fèt. Tann dat map tann ou la men yo Maloufel sa kap fèt Map tann ou lontan la men epi men ou pa janm vini men. A ou konnen men ti bagay ou di a konsa. Yo ann pale non men. Yo m rele w la men pou di m kisa m gen pou fè men. Pou fanm nan men. Alèz monchè. Men sa ap domine m men. Si manzè ap domine w, depi yon fanm ap domine w menn sa ou oblije w fè menn ou antre nan bak li dja menn. E sa ki enpòtan menn. Wi menn, antre nan bak li menn, sa se 1 menn. Premye manzè konnen m se yon bòs 1. Dezyèmman manman m pap dakò menn. Anben manman w pap dakò bòdè, depi se yon fanm banm di w menn. Depi se yon fanm ki renmen w menn ou antre nan nèg antre nan bak li ou kraze l apre. Se alèz menn ou nèk antre nan bak manzè epi tou kraze l dja. E bon e dyaspora ye monchè menn. Bon e lè fini e moun nan monchè, ok, m konprann. Èske w gen lòt madanm menn? Dyaspora se antre nou menm menn. Ah monchè menn. Èske manman m konnen m se yon dyaspora? Èske Alex konnen m se yon dyaspora? Anben li menm li pran w, anben li pran w pou sa li menm. Ok vrèman. Ok e si m vin pran pòz la nan dyaspora epi nan aprè m vin renmen moun nan e menm pa pale sou telefòn a moun nan m kòmanse renmen moun nan. Monchè e pa renmen w pral renmen a moun nan menn. Sa w fè menn, w ap fòk moun nan menn. Kòman fòk la? Ou fòk li menn ou kraze l epi dja menn. Men non, sa pa nan lide m menn. M pa vin pou bagay sa yo, manman m pa t ban m ide sa yo menn. Monchè menm si sa, menm si sa menm e sa. E bon mwen men sèl lide sa m te wè m gen ka ba ou. Yo menn, m ap di w byen menn. So, pwoblèm ki vin pase, m gentan konnen si Alex konn bagay sa l ap pale anpil menn. M gentan konnen li k premye pitit manman m, se manman m ki konn tout li menn. Enben menn men sa pou fè menn. Pa kite l konnen. Pa kite l konnen. Èske w gen lòt moun lakay ou a? Lè w ap pale menn pale avèk sè w la an kachèt. E sèl sè m nan ou konnen m pi alèz avèl. Pale avè l an kachèt. Si w, ok, si avè l w ap pale, ou pale avè l an kachèt menn. Tankou si w pa vle lòt gran frè w la konnen, ou pale avè l an kachèt. Epi tout bagay klasik menn. E lè fini ou konnen sè menn. Lè fini, frè w la pa bezwen konnen monchè avèk sè w la menn. Ou konnen sè menn toujou tolere bagay sa yo. E si manzè ta di fò, e si manzè ta di a, cheri yon jou fò mennen w lakay, fò m mennen l lakay mwen, kisa m pral fè? Fè kou bagay sa menn, bagay sa se yon biwo li ye, ou konprann? An biwo kouzen, an se yon biwo m wè yo bay yon koulè vèt kouzen. Anwo lakay la ak labou wi kouzen nou bouzye kay yo. Adje! Wi, anpi m wè sa bèl wi kouzen, fò ta di e lòt bo kay yo. Wi, non monchè, ou konnen andeyò gen yon bagay moun yo, kòman yo konn di sa menn? Yo konn di sa. Labou kouzen. Labou. Wi ak labou nou bouzye. M konn masonnen byen wi kouzen. Ak labou. Bagay sa m pa ka konprann kijan l fè non paske m jwenn anpil nèg ki soti andeyò menn k ap esplike m lakay yo men kijan yo fè l avèk labou yo voye labou a nan panno a. Wi kouzen. Anpi kouzen depi m vini la depi m vini an m pa janm wè on ti kay ak tach non. Non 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 bagay sa se andeyò li ye. Andeyò menn andeyò ou wè isi la tankou. Wè nap gade plas sa la moun kap jwe menn. Li bèl, li bèl wi kouzen. Bèl menn, èske ou konprann? Kouzen, m di w mèsi wi kouzen, sèl ou ki te ka fè m met ti rad pwòp sa yo kouzen. Apre sa ti kouzen, ti kouzen, ti kouzen, e gran kouzen. Si e pa pou ou, m tap gen pwoblèm ak misye paske ou konn poukisa gran kouzen. Lè w pa la, misye ap maltrete m nan kay la. Li pa vle ban m manje. E gran kouzen, m pa di w pou w pè m non, paske se andeyò m soti. Ou wè, m te ka ba misye pwazon wi, gran kouzen. Non, pa fè sa, paske si w fè sa, manmi pral gen pwoblèm, epi mwen menm tou m ap gen pwoblèm. Men fò m di w ke ou wè jodi a sa k fè m soti avè w? Se paske men lè m ap gade. M bèl wi. Ah wi monchè, ah monchè, bon m te chwazi pou m mennen w sòti monchè, m pa t ka mennen w avèk menm rad yo, ou pa konprann? Ann ale men. Gran kouzen m ta don moto wi. Non, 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 ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè, moun sa yo, moun ki vin sou plas la, ou konprann? Ah yo vin sou moto. Yo vin sou moto sou plas la, bagay sa yo. Ann avanse laba men, ann avanse laba. Gran kouzen, kòman yo montre ti bagay ki gen de sèl ti moso kawoutchou sa yo a? Ah, ebyen se yon bagay ki fasil wi. Fasil, lòt semèn nan w ap konn kondwi men. Non kouzen m p ap fiye, m p ap fiye monchè bagay sa. Wi, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè monchè. W ap konn kondwi men. Paske se yon bagay ki fasil li ye. Èske w konprann? Li fasil. Ak dlo mache? Wi, non, avèk gaz. Yo mete gaz ladan, ou konprann? E si m te jwenn krèm la men, m t ap achte pou ou, men pa gen krèm, yo pa vann krèm la. Krèm, nou pa se yo, krèm, non, kouzen, m pa manje krèm nan. Non, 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 se pa krèm yo pase sou po a, non men. Se yon krèm yo vann pou moun manje, pou moun bwè men. Ah, yon lòt bagay. Yon lòt bagay. Èske w konprann? Wi men. Ah, non, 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 kouzen, si nou te jwenn marinad. Non. Si nou te jwenn marinad la. Marinad la, li p ap fasil pou nou jwenn li la men. Ou konprann? Yo pa vann yo la? Non. An nou antre dèyè a la men. Otèl la pa yon kay men. Depi moun nan pa ret nan otèl la ap gentan wè l nan otèl men. Ok men jan n ap pull up. La èske e lakay l la vle w mennen m? Ok men ok m gen chanm kay pa m pa gen pwoblèm men sa n ap fè baz. M ap pull up, w ap pull up an dyaspora bagay sa yo men wè sa m ap di w lan men ou pa bezwen gen machin. Epi m ap sekirite w m ap mete yon mayo nwa epi m ap make sekirite non dolon pantalon bagay. Tande tande tande. Yon bòt nan pye m. Ok konsèy la vrèman bon men sa n ap fè. M ap abiye m an bòs. M ap sekirite l. Anben sa m di w la, m ap Epi m ap envite manzè, m ap envite manzè al manje nan restoran. Ok. Konn sa m di w la? Lè m rive nan restoran, m ap envite manje, m ap pran pòz m pa pale anglè, m pa pale kreyòl menm. Espanyòl bagay, ou konprann sa m di w la? A ou soti nan lòt peyi, ou menm w ap tradi, ou konprann mwen, w ap tradi. Alèz monchè. Epi men, mwen si m te ka bon sou manzè. Alèz, sa vle di m mache avè w la e kòmsi men m ap tradi pou ou epi m se sekirite w an menm tan. Ou se sekirite m epi tout bagay sa w tande a men pou m pase sou manzè. So. Lè fini men, menm si paran w, ou pa bezwen kite paran w konnen men. Si sè w la tolere w, ou alèz a sè w la pou pale avè l, pale ansanm avè l, sa m di w lan pale avè l epi tou fòk manzè dja men. E dyaspora w ye bwòdè, ou ka lage yon de monnen nan men manzè dja men. Men sa, pou fè pridan, e pou l pa ansent. Si l ansent gade w tou koke baz. Sèl sa m ka di w men. Si w pa, ok, ban m di w. Si manzè ap anmède w bagay sa yo, ou pa renmen l, pa vre èske w renmen l? Men manzè kòmanse fè m renmen l wi. A men si, ok, si manzè kòmanse fè w renmen l, si manzè kòmanse fè w renmen l bwòdè, antre nan bak manzè, epi men ou pale ansanm avè l, ou ba l ti pawòl dous, ou wè sa m ap di w la men. Si w renmen l, m pa konnen. Sa m ap di w la, paske e sou Facebook nou kontre, a vle di li gentan pran w pou dyaspora, bagay sa yo. Te mare la, hein. Te mare, m pa konn sa m fè menm, so, paske menm desizyon an, pa vle sa tonbe nan bouch Alex. M pa vle manmi konn sa, pou papi ta vin konn sa. Ey Tro man, avan yè man, avan yè m al lakay ou a bwòdè, m wè yon ti patnè nwa man. M pa konnen se avè nou l rete bagay sa yo. Bagay sa yo fò nou evite pale yo. Ti endividi ki ret lakay la menn. Ti endividi sa menn. Ou pa sonje yon fwa m te fè misye al dèyè. E misye m te fè al dèyè w nan pòtal la. Wi men m sonje men lè misye te kenbe men m nan men e ke pawòl sa yo fòk ou pa pale l devan lè w ap pale avèk sè w la menn. Misye fèzè konn anpil wi men. Lè fini menn tankou depi moun nan lakay ou menn fò w pa mal vire a moun nan. Pa mal vire a moun nan men se sou m pa ka renmen sans misye menn misye sou moun menn. Ou pa wè m fin voye chèche w, ou pa wè m fin voye chèche w pou n pale sou menm kote a tou. Misye tou kanpe, misye tou kanpe devan nou pou l te sa n ap di. E sa m te wè, men ou konnen menn, depi moun nan soti, wi, depi l soti andeyò menn, gen de bagay moun nan p ap konprann, ou wè sa m ap di w la menn. Yo, nèg la gen de timoun andeyò ki gen prensip tou wi, baz. Ebyen men, pa gen pwoblèm menn, ou konn sa m di w la. Yo, m kontan sa. Pa gen cho non. Patnè m menn, ou konn sa m di w la. Pa gen cho brother, ou konnen. Patnè nou ye monchè. Ya, e sèl lide sa m ka ba ou. Alèz menn. Pa gen pwoblèm non frè m. Se pen bon la menm. Se mal lakay mwen ki fè bèl misye ale la. Paske se jèn nou ye menn. Ou konprann sa vle di mwen m pa paske m lavil ou soti andeyò bon m pa ka inyore sa. Ou konprann sa m di w? Wi dakò. Donk se rezon sa menn m te vini la avè w men ou konnen manmi la m pa kwè m pa Gran kouzen, m wè w ap mache an jan jènjan. Oh wi se konsa m mache. Konsa w mache gran kouzen? Wi konsa m mache. Ah. Monchè, m pral bat pou m mache menm jan avè w lòt semèn nan. Se vre, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm monchè. Donk m pa konn si manmi konnen egzakteman. Zanmi o. Mwen rive. Oh manmi. Kounye a m ap di kote ou ye la, paske m. Bon, bonjou madanm. Kòman w ye? Kòman w ye gason m? Madanm e? Kenbe la m pa wè okenn moun. Ah manmi m te oblije jodi a m t al soti a misye, m t al mennen l sou plas. Oh sa bon? Wi, m t al mennen l sou plas. Li mennen m anba a machann, li di konsa li pral achte yon ti krèm ban m. Chita, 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 vin chita, vin chita, vin chita. Chita non, nou pale. Epi ou byen amize w la? Gen marinad sou plas la. Ou sonje marinad yo? Marinad cho avèk bon sòs. Wi, wi machann. Gran kouzen, gran kouzen bon moun ye machann. Bon. Wi, bon gason. Mwen renmen w pitit gason m. Fon ti chita bò kot manmi. Chita non. Ah jodi a sa m wè nèg sa fè avè m nan lari a. Sa w di la? Sa k pase? Bon, ou konnen sa vle di. Li fè machin yo, bagay sa yo, li wè twòp mòn, kòman sa ye? Egzakteman. Gen yon moto k ap vini. Misye vin pou kou l wi, li di m konsa, E, e, gran kouzen, gran kouzen, men yon moto. Manmi! On ti bagay, on ti bagay gran madanm ki gen de sèl kawotchou moun anwoy. Gran kouzen di konsa, si m ap moute, m di non. Sa pa ka moute matant. Li pa ka moute w? Non, bon, de sèl ti kawotchou li gen wi. Genyen ki konn, bon, kat manm ki konn monte sou yo. Adye, non matant. Li kapab monchè, mwen di misye l ka monte. Bon, ou menm ou kap pote l, ou kap kondwi. Adye, matant. Degajé nou pou nou montre l kondwi pou mwen, pou l wè se pa anyen. Wi, non, misye pral lòt semèn nan la. Gade tout sa w ka fè pou li, Alex, tanpri. E fanmi nou li evite l, montre l pou mwen paske w konnen se konsa bagay la ye. Se ofiramezi lè timoun yo vini isit konsa, kenbe l pou l ret nan dwa chemen pou mwen ansanm avèk nou la. Montre l tout sa l dwe konnen paske talè lekòl pral ouvri la fò m al enskri l lekòl. Adye, gran matant mwen lè gran kouzen ap soti ak m, fò on ti chwal pou l al ak m pito. On chwal la fò. Non, men bò isit pa gen chwal. Non, isit nou pa nan monte chwal. Pa nan monte chwal. W ap tann chwal lè w al an vakans ankò w pral wè chwal. Ou konprann? Adye, m p ap monte ti bagay sa matant. Bon, manmi, rezon an tou jodi a, mwen te gen pou m te sòti. Men lè m vin imajine m nan moman m pa la yo, lòt mesye dam imajine m se antre nan kay la. Oh, kòman sa? Wi, gen bagay mwen sezi. Paske, dènyèman, m kwè se mwen ki te voye misye anlè a. Epi, vòt mechan a vin èg nò vle tonbe anlè a. Yo al bat li anlè a, wi. Sa w di m la pitit? Wi, yo bat li. Kòman bat li an? Lè m ap parèt nan mach eskalye a, epi mwen voye zye m, mwen wè kote yo ap voye kout sou li, epi mwen mande, mwen tann, alò pou m tande kisa yo ap di. Yo menm fè l konnen mwen se pitit deyò. Se yo k konnen nan kay la, se yo k kòmande. Aprè ou menm, se yo menm. Si nou pot mechan. Sa w di m la? Wi, manmi. Wi, gran matant, mwen m pa t konn sa k pitit deyò a. E tout bon, e tout bon sa k ap pase. Bon, m konnen Alex pa ka ban m manti. E sa k pitit deyò a, matant? Lè w fè yon piti nan lari. Tankou lè w fè piti a deyò lakou a. Monchè, bagay sa m a gentan eksplike w li. M a gentan eksplike w. Ah wi, gran matant. Kisa sa vle di pitit deyò. Men mwen menm m pa gen pitit deyò non. Tout pitit, 3 pitit mwen, se menm papa yo. Ah, m t ap di jan m wè gran kouzen bon moun la, li pa t ka fèt nan lakou. Pase yo di, pase gran kouzin di se pitit deyò l ye. Bon, ban m di w yon fwa, lè yo di pitit deyò a, sa vle di ke li pa gen menm papa avèk lòt yo. Ah. Se sa k rele yo di pitit deyò. Men nan lafami pa gen pitit ni deyò ni anndan, tout pitit se pitit. Men mwen menm, sa se pawòl y ap ba ou pou yo kapab kontwole w. Yo tout se menm papa yo ye. Ah, anwo lakay lè yo di yon timoun pitit deyò, se lè li fèt nan lakou. Nan, Wi, ok, nan lakou. ok, ok. Bon, isi a, se pa konsa. Lè w pitit deyò, sa vle di ke se yon lòt papa ki pa nan kay la ki papa w. Ah, ok. Ou konprann? Oubyen se yon lòt manman, se papa w ki mennen w nan kay la, men e pa pitit manman w ye. Oubyen se manman k mennen w nan kay la, e pa pitit papa w ye. Se konsa yo tradui l bò isi. Mezanmi Alex, sa w di la? Mezanmi gad yon pati timoun o. Bon kote timoun yo jwenn bagay sa a? Alò gen yon pwoblèm tou, m pa t ka kontwole sa, paske pandan nou 3 nan kay la, yo pa jwenn timoun pou yo fè bay mal viv, epi pou yo manipile, bon m pa t ka dekouvri sa. Men se lè kouzen vini nan kay la, m vin remake sitou Fot mechan li menm. Li pa vle wè l. Li di l pa renmen fòm tèt li. Bon sa pitit la fè li. Pandansetan mwen fè yo konnen se kouzen nou yo, se pwòp san nou. Men m toujou pale yo de tant Yvette, m toujou pale yo. Mezanmi. Wi. Kounye la mwen di konsa, bon m pa vle kite l nan kay la pou kò l, mwen oblije sòti avè l. Bon mwen byen kontan tou, paske m rive m wè l vrèman kontan, men sèlman E pa gen krèm sou wout la pou m te achte ba li. Bon, pa gen machann ki vini. E lè m esplike l sa, li di m konsa l p ap bwè krèm. Pou li menm, se krèm yo pase sou po an. Wouyy! Li p ap sispann etone nou. Li p ap sispann etone nou. Men w konnen fò nou gen pasyans avè l. Wi, non, se sa, paske se konsa bagay yo ye. Mezanmi o! Bon! Ou di m fot mechan. Ou di m Loveline rann pitit Yvette lan lavi enposib nan men m la nan kay la. Bon, lè yo vin la gade. M konnen mwen menm m s on moun ki gen bon sanfwa, m pral rele yo youn aprè lòt pou yo eksplike m paske depi nou nan kay lan la, nou toujou konnen se an fanmi m toujou ap fè leson avèk yo, menm si yon timoun se pa ta yon ti vwazinaj ta vin la kòman pou yo viv avèk yo. Egzakteman, se sa m pa ka konprann poutèt 100 pa yo, epi pou se konsa pou yo, mesye oo. Antouka banm al gade si fòt mechan andedan, paske. Rele l ban mwen. M pral gade si. Rele l ban mwen. M maspinen l jodi a. Atè gran matant si w bay kou, si w bay kou ti kouzen kou lè w pa la l ap touye m wi. Li pa kapab. Sa p ap fèt ankò. Li di menm manje li p ap ban m lè w pa la. Sa p ap fèt ankò. Sa p ap fèt ankò. Wi. Pa okipe l. Wi. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Ooh, timoun alèkile. Timoun alèkile. Gwo kouzen bon moun ye matant. Wè i achte rad pou mwen. Wi, li achte rad pou mwen m bèl. Non, l ap jere w wi, l ap jere w. Wi. Men gwo kouzen machan jèn jan. Mwen wè fout mechan kouche andedan. Ou pa rele l ban mwen. Non, mwen rele l pou ou, kounye a li di m l ap vini. Ou konnen e sa li menm, ki jan li ye. Non, fò l vin jwenn mwen. Mwen menm m deplase la, misye pral vini. Fò l vin jwenn mwen. Fò l vin jwenn mwen, yo vin ban m kont randi. Yo vin di m si se yo ki granmoun kay lan, si se yo ki depanse nan kay la, si se yo ki met manje nan kay la, ki fè ke ti kouzen yo vin nan kay lan la a, k ap chache mwen menm lè si m tonbe bip mwen mouri la yo pa konn kiyès k ap pase pran yo. Yo pa konn kiyès ki pral ede yo demen si Dye ve, pou si nou menm n ap ede yon timoun la, pou yo ta sòti pou yo vin fè l tounen timoun ti restra, ti sentaniz, ti restavèk. Salut manmi. Bonswa jèn gason. Kòman w ye la? Anfòm. Kòman w reponn mwen konsa, m anfòm? Ban m di w yon bagay, kisa m tande k ap pase nan kay la la konsa pitit? Sa ye la? Mwen menm w ap mande sa l ye la? Non, si m pa konnen. Ki, apa m tande ou menm avèk Loveline nou fè kò pou nou rann pitit Yvette la lavi enposib nan kay la? Èske m pa konnen? Oh, bon, kounye a, se yon entèwogasyon, se yon entèwogatwa w ap fè m la kounye a? Alò, m ap poze w kesyon, w ap poze m, w ap tounen m kesyon, pa vre? Ki jan pou m di la misye la ankò? Bon, lè n ap manje, nou ba li. Lè n ap fè travay, ou sòti, ou kite pou n fè travay, nou alèz avè l. Ki jan pou m di l ankò la? Alò, alò, ebyen, ebyen, Alex ki premye pitit ki pi gran frè nou nan kay lan la a, se manti l ap fè sou nou? Nou menm ki frè l avèk sè l, l ap fè manti sou nou? Non, men te m di w, te m di w yon bagay. Si w renmen Alex plis pase nou. Ki bagay renmen Alex plis pase nou la a? Ou renmen misye plis pase nou, donk ou ka di nou mete nou deyò. Ah, se konsa w wè l? Bay pou sa tout tò, se misye w ap bay li. Se konsa w wè l mete nou deyò, paske m renmen Alex plis, m renmen Winton plis pase nou. Kisa m konn aprann nou? Lè ti pitit vwazin yo konn vin la, kisa m konn aprann nou? M pa toujou di nou, depi yon moun met pye l lakay nou, se paske li wè nou kapab yon sous de benediksyon, nou kapab ede yo ki fè yo vin, yo met pye lakay nou. Men m pa fè misye anyen manmi, m pa fè misye anyen. So, m pa fè misye anyen manmi. Nou pa fè l anyen? Bon, Wilton, kounye a ou menm, di m sa k pase kounye a. Paske men fòt mwen san di m la, li pa fè nou, li pa, nou pa fè, li pa fè nou, yo pa fè nou anyen. Non, gran matant nou te voye m ay lave rad yo nan ti machin nan. M pa t wè ti machin nan. M te gen rad yo anwo do m. Anpi ti kouzen ak gran kouzin parèt, y ap ban m kout pwen. Anpi yo di m konsa gran kouzen se pitit deyò l ye. Kilè m te di w bagay konsa menm? M te di, m te di w m t ap di gran kouzen sa. Li di konsa depi m di sa matant la ap ban m, l ap ban m prazon. Fout mechan! Yo, alèz ou tou alèz isi a, wi baz. Alèz ou tou alèz. Fout mechan! Ou wè, ou wè, ou wè l ap menase m, l ap menase m wi matant. Ou di tande sa li di? Kote nou jwenn nan pawòl Alex se pitit deyò? E sa, pa gen moun ki te di bagay sa vre manmi. Kòman Alex siyen, kòman w siyen? Pa gen moun ki te di sa manmi. Gade. Men devan w l ap pale la. Wi, li te di sa, li te di sa, li te di sa gran matant. Kòmsi yon timoun fenk vin nan kay lan la, tankou nou ta ankadre l, hein, pou nou montre l kòman lavi Pòtoprens ye, pou nou montre l kòman lè yon timoun sot andeyò li vin tonbe nan Pòtoprens, kòman ki chemen pou l pran demen si Dye ve pou l pa tonbe nan move chemen, pou nou ta mete l sou menm longè dond avèk nou, epi nou sòti pou nou pran l tankou s on timoun y al chache vin met nan kay la pou fè travay pa nou pou nou. Chak moun nan kay la gen travay pa yo. M pa gen ti restavèk la. M pa gen ti restavèk la. Alex se pitit sè m li ye. Alex se pi, Wilton se pitit sè m li ye. Li nan kay lan, li nan kay lan, l ap, n ap aji avèk li tankou se frè nou l ye. Paske se pa yo ki te mande m, se pa voye yo te voye m, se mwen ki te pati, m t al chache l kote l te ye a kay paran l. Mwen te vin avèk li pou l te kapab gen yon lavi miyò demen, menm jan avèk nou, m ap rete la a pou nou an. Adje, matant, si w pa la, gran kouzen pa la, m p ap rete la non, ti kouzen te di depi m te di yon koze anwe, li ta pral bat mwen. Matant, Ebyen, mwen la pou l bat ou, mwen la pou l bat ou. Matant, mwen, Pou l bat li mwen menm pou m manje zòrèy li. Men l la pou l bat li mwen menm pou m manje zòrèy li. Men l la pou bat li, men l la pou manyen l. Kay la m ap ban nou. Kay la w ap ban nou? Ebyen w ap, si se pou sa, si se kay la w vle ban nou, w ap ban nou kay la. Paske mwen konnen demen si Dye ve mwen menm si m tonbe m mouri la, nou pa konn kiyès ki pral pase pran nou pou mwen. Mwen mwen m pa pou kisa w ap bay malè w pi pwoblèm tandiske m pa fè misye anyen. Nou fè l! Nou fè l! Nou fè l! Kòman nou fè l la? Nou fè l! Si nou pa t fè l Alex pa t ap janm di m sa. Alex pa t ap di m, li pa t ap janm fè manti sou nou. Li pa t ap fè manti sou nou. Lè Loveline nan vin la a, m tande l pa la. Kot Loveline nan li menm an pa la? Lovey sòti l al achte mango. Lè l vin la kounye a, pou m tande Lovely te di m yon lòt pawòl ki diferan avèk sa w te, sa w di la a, pou m konnen kiyès k ap bay manti nan nou menm, pou m konnen, an wi, di w ap kite kay lan, tanpri w kapab ede yon ti fanmi w, pou ba l, pou edike l, pou ba l, pou ba l mach, machasuiv, pou di l men kòman jèn nan isit ye, ba pa, pou l pa al antre nan fè zanmi, pou l pa al tonbe nan vagabon. Kounye a se ou menm k ap dekouraje l. Sa vle di kon la sove nan kay la la kounye a pou n mete l pran nan Pòtoprens. Hein? Epi demen si Dye ve, lè w mete l deyò demen si Dye ve, li vin tonbe nan gang. Li vin tonbe nan gang demen si Dye ve. Premye moun l ap wè se ou menm wi, paske se ou ki te konn fè l mal. Ou pa reflechi a bagay sa yo pitit. Ou pa reflechi a bagay sa yo. Kote w jwenn mantalite sa yo menm? M pa konnen mwen menm mwen edike nou konsa. M pa konnen non mwen edike nou konsa. Kounye a la a, ou wè sa k pase, lè lò vin vini la. Nou toulède, nou pral mande gran frè nou padon. Non sèlman nou fè manti sou li, nou di l konsa ke, bon ban m di nou. M pa tande byen non. Ou pral mande gran frè w padon. Alex, m pral mande padon? Poukisa m pral mande Alex padon? Paske Alex se gran frè w li ye. M pral mande Alex padon. Paske Alex se gran frè w li ye. Alex p ap jwenn sa. An Alex p ap jwenn sa. Ebyen kounye a, ou sot se yon kong pou, ou sot se yon kong pou bat mwen nan kay la kounye a? Manmi, se lè w pa la pou wè, e lè w, e paske w pa la pou wè jan Alex sèvi avè m. So antoulèka manmi m pa ka pale anpil, m pral bat lè lè w vini. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Kote m pran la mezanmi?